Ok. E kwa di ou pa renmen nèg sexy. Non, li gwosi kounye a, li pa sexy ankò. Manti, manti, e pa pou sa, e pa pou sa. Li gwosi, e pa pou sa. Li pa sexy ankò. E pa pou sa ou renmen l. Li pa sexy ankò. E pa pou sa, e pa pou sa ou vle l pou Li pa sexy ankò. Sa k ap fèt YouTube? Byenvini ankò sou nouvo chanèl ou an ki se Magda 509. Jodi an se yon lòt jou, mwen vini a yon lòt videyo pou nou. Anvan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la e m ap di nou mèsi paske nou sipòte m, nou fè m rive a 1K abòne. M kontan sa, m ap remèsye nou pou sa. E m pwomèt nou, m ap pote anpil, anpil, anpil bagay pou nou sou chanèl la. M gen anpil pwojè pou chanèl sa, m p ap kite l konsa, m p ap kite l mache konsa. M ap pote anpil, anpil, anpil bèl bagay pou nou sou li. M ap di nou pou nou pataje chanèl la pou mwen avèk fanmi nou, zanmi nou, yon fason pou yo konnen l, pou yo vin abòne ansanm avè l. E m ap mande nou pou nou gade videyo m yo jiska lafen pou mwen silvouplè. M ap mande nou pou nou like videyo m yo, pataje videyo yo, kòmante di m kisa nou vle, kisa nou pa vle, epi pou m ka korije tout bagay sou chanèl la. Nou ka al ekri m sou paj Facebook mwen an ki se Magda 509, pa bliye like paj la pou mwen. Nou ka al ekri m tou sou Instagram, kite nenpòt mesaj pou mwen, m ap reponn nou sou Magda Hyppolite 509. Videyo m pote pou nou jodi an se Pour la vie ou pour la nuit avèk atis ayisyen nou yo. N ap kòmanse. Pour la vie ou pour la nuit, Flav Gabel. Pour la vie. Poukisa se pou lavi ou pran l? Paske mwen renmen tande mizik li. Ou sur e pou sa sèlman? Wi. Ebyen ok. Ale non m ap tann ou kounya. Pour la vie ou pour la nuit, Shabba. Pour la nuit. Poukisa l pou la nuit? Paske m vle l pou la nuit. Pour la vie ou pour la nuit, Magdi Harmonik. Pour la vie. Poukisa l pou lavi? Paske l pou lavi. Poukisa? Mwen renmen tande mizik Magdi. Paske w renmen tande mizik li pou lavi? Wi. Ok. Ok. Pour la vie. Pour la vie ou pour la nuit? Nickenson. Pour la vie. Poukisa l pou lavi? Paske mwen renmen tande mizik li yo tou. Oh oh. Pour la vie ou pour la nuit? Toby anbakè. Pour la vie. Poukisa l pou lavi? Paske pou lavi. Ok. Pour la vie. Pour la vie ou pour la nuit? Mechanste. Pour la vie. Poukisa Mechanste pou lavi? Paske m renmen tande tout mizik li yo e m renmen tande tout sa l ap fè tou. Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Wendyy. Pour la vie. Poukisa? Paske l pou lavi. M renmen tande tout mizik Wendyy. M renmen tande tout mizik Wendyy. M renmen wè Wendyy pou lavi. Ok. Pa gen pwoblèm. Pour la vie ou pour la nuit, Polky. Se mwen k ap di. Pour la vie ou pour la nuit, Papi, Babay Nicole. Pa pou, m pa bezwen l pou anyen. M pa bezwen l pou anyen. Pour la vie ou pour la nuit, m ap pran youn. Swa pou lavi, sinon m pran l pou la nuit. M p ap pran l ditou. W ap chwazi youn, ou pa ka pa chwazi. Pour la nuit. Pour la nuit. Chante Babay Nicole. Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Polky. Non, ou pa t ko aksepte. Pour la nuit. Poukisa pour la nuit? Poukisa? On atis li ye. Li se yon atis men m gen dwa pa renmen tande mizik li. Ok. Bravo. Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Roberto T-Vice. Pour la nuit. Poukisa? Paske l pour la nuit. Men ok. Ok, se mwen k ap poze sa. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Izolan. Pour la nuit, paske m pa renmen rap. Ok. Pour la vie ou pour la nuit, J-Beat. Pour la nuit. Poukisa? Poukisa? M jis chwazi l pour la nuit. Oh, m gen dwa pa vle l pour la vie. Ok. Ok. Ou menm? Pour la vie ou pour la nuit? Fantom. Pour la nuit. Ou dakò? Oh, Bondye. Ou pran fò. Poukisa l pour la nuit? Paske l pour la nuit. Bon rezon. Paske l pour la nuit. Pour la vie ou pour la nuit? Kiyès ou wè m pa di? On atis. Kiyès ou t ap pran pou lavi nan tout atis ou nou poko site a? Gen anpil. Gen anpil? Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Senders Harmonic? Pour la vie. Poukisa? Mwen renmen tande tout nèg Harmonik yo nèt mwen renmen tande yo. Men ok. Pour la vie ou pour la nuit? Non, ou menm k ap di m kounye a. Pour la vie ou pour la nuit? Kòman nèg sa rele ankò da? Sa te fè mizik, e sa te fè mizik evanjelik li fè wi. E kòman rele ankò? Frè Gab? Wi, Frè Gab. Pour la nuit. Pour la nuit? Wi. Poukisa w pa renmen l? Pour la nuit. Poukisa? Oh! Poukisa? Paske l twò sexy. Men poukisa? Ou panse vrè rezon sa? Wi. Ebyen ok. Pour la vie ou pour la nuit? Steeve Khé. Pour la vie. Poukisa? Paske l fè bèl mizik. Ok. Li fè bèl mizik. Li chante bèl. Ankò? Djed li a bèl. Ankò? Anyen ankò? Non, w ap jwenn toujou. Non. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Panch. Pour la vie. E ou k ap di m kounya wi. Ebyen m ah ok. Pour la vie ou pour la nuit? M te di Djakout deja. Kiyès ki rele Djakout la? M te di Shabba deja. Wi. M te di Shabba deja. Wi. Wi. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Kiyès m ta ba? Pour la vie ou pour la nuit? Kiyès? PJ. PJ. Ou pa sonje PJ? Wi. Pour la vie. Ou renmen PJ? Ok, ok. E kwa di ou pa renmen nèg sexy? Non, li gwosi kounya, li pa sexy ankò. Manti, manti, e pa pou sa, e pa pou sa. Li gwosi. E pa pou sa. Li pa sexy ankò. E pa pou sa ou renmen l lan. Li pa sexy ankò. E pa pou sa, e pa pou sa ou vle l pou lavi a. Li pa sexy ankò. Li pa sexy ankò. Ban m youn. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Pour la vie ou Pour la vie ou pour la nuit? Mesye a. Mesye a pou lavi. Ki mesye? M pa konnen, di m mesye a, ki mesye? Pour la vie ou pour la nuit? Fine Family Squad paske m wè l fè mizik tou. M renmen wè, m renmen wè Aïn pou lavi. Pou lavi? Ebyen ok. Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Arly Larivière. Pou lavi. Pou lavi. Sa pa gen manti, pou lavi. Poukisa l pou lavi? Paske m renmen l. Hein? Poukisa, poukisa Arly pou lavi? Oh. M di w pou lavi. Tèt chaje. Ou menm wi sèm. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Pour la vie ou pour la nuit? Kiyès ou wè m poko di w? M poko di l. Kiyès m poko di w? Chwazi nenpòt m poko di w. Oh, di! Oh, ok. Pour la vie ou pour la nuit, Nickenson? Nou pa di Nickenson deja? Non, nou poko di. Nickenson? M pa di Nickenson? Non. Ebyen ok, pour la vie. Pour la vie? Pour la vie. Men ok. Ok. Ofwa m te di Nickenson deja? Pour la vie ou pour la nuit? Ou menm k ap di m. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Kiyès m ta ba ou la? Richie. Pour la nuit. Pour la vie ou pour la nuit? Pipo. Pour la nuit. Poukisa pour la nuit? Oh oh. Paske m vle l pou la nuit. Ok, ou menm kounya. Pour la vie ou pour la nuit? Pour la vie ou pour la nuit? Alan Cavé. Pour la vie. Ok. Ou menm. Pour la vie ou pour la nuit? Manno Beat. Pour la vie. Poukisa e pou lavi? Paske l pou lavi. Pour la vie ou pour la nuit? Ti linèt. Pour la vie. Pour la vie. Poukisa? Paske m renmen l pou lavi. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Ou wè kiyès wi? M wè w gade, ou gentan wè kiyès. Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Roody Roodboy? Pour la vie. Oh. Mèsi. Ok. Pour la vie. Bon, e sèl k ap di? Ok. Pour la vie ou pour la nuit, Kenny? Ki Kenny? Sa k fè avèk Roody Roodboy la? Pour la vie. Ok. Ok. Poukisa l pou lavi? Paske m renmen wè bab li. Ok. Ok, ok. Pour la vie ou pour la nuit, moun ki nan vi w la? Pour la vie ou? Oh, eskize m. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Snake fè mizik la. Li alimente li. E sèl li k fè mizik la? Non! M t ap reflechi. M di Kenny deja, Kenny ladan l. Pour la nuit. Pour la vie ou pour la nuit, Dje Perry? Pour la vie. Poukisa? Dje Perry pour la vie. Ok, ok. Ok. Pour la vie ou pour la nuit? Kiyès m ta ba ou la? Kòman sa? Katalòg. Pour la nuit. Ok. Dènye pour la vie ou pour la nuit. Moun sa fò pran l pou lavi. Pour la vie ou pour la nuit, Mikaben? Pour la vie. Poukisa pour la vie? Poukisa? Poukisa? Paske l pour la vie. E vre, ebyen ok. Mèsi manman m nan. Dènye? Wi. Di dènye pa w la pou n fèmen videyo a. Ok. Fò kite m reflechi wi. Wi. Pour la vie ou pour la nuit? E, kòman se sa rele ankò? E, sa fè mizik, e, Papa Mikaben nan, Lionel Benjamin. Pour la vie, paske li fè bèl mizik tou. Ok, ann fèmen videyo a. Nou ka fèmen videyo a? Non. Ou mèt fèmen videyo a. Ede m ap ede w fèmen videyo a. Non, fèmen. Ok. M ap di mèsi a tout moun ki gade videyo sa e m swete w rive nan pati sa nan videyo a. M ap mande w pou abòne a chanèl la, pataje videyo sa pou nou, pou fanmi w, zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ankò. Bye.